Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Evens Paul, nan videyo sa mwen pote bon jan enfòmasyon pou ou ki gen fanmi Ayiti ki ta renmen antre yo nan peyi Chili. Ok? Lè nou pale de fanmi, nou pale de pitit, madanm, mari, manman, papa. Nan videyo sa, se pa sèlman mwen vin di w ki jan de dokiman w ap bezwen pou antre fanmi w, men m ap montre w dabò kòman w kapab fè pwosesis la. E avan tou, avan nou kòmanse, pa bliye abòne avèk chanèl lan. E chanèl sa a se yon chanèl espesyalman pou ban nou bon jan enfòmasyon sou tèm imigrasyon. Ok, n ap mande avèk anpil pasyans, m pral pataje ekran m nan ansanm avèk ou, epi w ap gade avèk anpil pasyans pou w kapab aprann kòman ou menm tou ou ka fè l. Si m fè l, ou menm tou ou ka fè l. Ann al swiv. Ok. La, nou sou Google. Ok. M ap antre a 0, pa egzanp, w ap antre sou paj Google. W ap ekri extranjeria. Pa egzanp, la m gen extranjeria.gob.cl. Men la, m ap antre sou li. Epi mwen prale nan dezyèm opsyon ki di Trámite extranjeria. Ok. Lè m vini la, kisa ke m pral fè? M ap desann, m ap chèche kote ki di Trámite, a ver, solicitud para extranjero fuera de Chile. Solicitud pou moun k ap viv deyò Chili. Mwen prale la. E la m kapab fè l si w gen clave única, ou kapab fè l avèk clave única oubyen iniciar sesión. Iniciar sesión. La, mwen deja gen yon kont ke m te kreye. Alò, ou menm, si ou pa gen kont, w ap vini la, w ap fè klik la. Kote ki di, la di, no tienes una cuenta, crear una. Si w pa gen, w ap kreye youn la. Kòman w ap kreye kont lan? La, w ap mete non moun nan ki ap antre Chili a, sinyati l, dezyèm sinyati si l gen, si l gen yon dezyèm sinyati ou kapab mete l. Fecha de nacimiento, dat de nesans moun nan, peyi kote moun nan fèt la, imèl elektwonik, w ap repete yon fwa ankò imèl lan la, w ap kreye yon clave la, w ap repete clave a ankò, apre sa, w ap vini la, w ap di no soy un robot, epi w ap fè klik kote ki di crear cuenta. Yon fwa ke ou fin fè klik la, ebyen ou prale sou imèl lan, imèl ke ou mete a, w ap wè yon kote ki di validar cuenta. Epi w ap fè klik sou li, sou imèl lan, ebyen kont lan deja valide. Ok. Yon fwa ke kont lan fin valide kounye la, w ap vini nòmalman, w ap antre konsa. W ap vini, w ap antre imèl lan la, w ap antre clave ke ou te kreye an la. Apre sa, ou kapab fè klik sou Recuérdame acá. Ok, ban m fè l pou nou wè. Pa egzanp, m pral mete kont lan. Mwen kreye yon kont avèk imèl sa ki se tigason01@gmail.com. M ap ekri clave ke m te mete a. Ok. La, nou wè. Epi, m antre la. Ok, la mwen deja antre. Lè w fin antre sou paj la, kounye la, li mande pou ale menm kote a ankò. Kote ki di, Solicitud para extranjero fuera de Chile. Ou pral klike sou li yon dezyèm fwa. Ann al gade Solicitud para extranjero fuera de Chile, ok. Nou wè kounye la, li pa ban mwen opsyon clave única ankò. Ok, w ap fè klik sou iniciar. Ok, la nou fè klik sou iniciar sesión. Kounye la w ap vini, w ap desann la nan pati anba la. W ap fè klik kote ki di siguiente. Ok, la mwen deja fè klik kote ki di siguiente. Men pa bliye, lè m te anrejistre moun sa, m te mete non Brian, Plèzi, nimewo telefòn sa, e dat de nesans sa, epi sa se imèl la. Jan m te sot di l lan, tigason01@gmail.com. Ok, la mwen di moun sa, se kounye la nou pral kòmanse fè tramite a. Yon fwa ke nou antre la, nou pral kòmanse fè tramite a. Kisa n ap fè? W ap vini la, kote ki di sexo. nou kapab mete èske moun nan se maskilen ou feminen. Bon, nan ka pa m nan, se maskilen. Ok, mwen mete maskilen. Peyi kote l fèt, Ayiti. Men la, ou chwazi la, ou ekri Ayiti. Ou mete Ayiti. Nacionalidad haitienne. Peyi de residencia actual, kote l rezide aktyèlman la, èske l rezide Sendomeng, Etazini, lòt kote? Non, Ayiti. Pa egzanp, moun nan ap viv Ayiti, ou mete Ayiti. Ciudad de residencia, l ap viv Jakmèl. Pa, ou mete Jakmèl la. Ok? Número de cel. Ok. Número de celular. La ou mete nimewo selilè a, fòk se yon nimewo selilè Ayiti. Ok, men li, li kòmanse pa 509. La ou mande, li mande pou mete email lan, ou mete email elektwonik lan. Apre sa, konfime, confirmar correo electrónico, ou mete email la yon lòt fwa ankò la. Ok. Nan twazyèm pati an la, li di documento de identificación. Tipo de documento de identificación. Li di dokiman de idantifikasyon e tip de dokiman de identificación. La, le pli souvan, yon moun ki Ayiti, k ap antre nan lòt peyi, fòk li gen yon paspò. N ap wè lè nou fè klik la, nou wè, li ban nou sèl opsyon li ban nou, li ban nou opsyon paspò. Ebyen, nou chwazi paspò. E la kote k di país que emitió el documento de identificación. E, o sea, país que emitió el documento de identificación. Nou reprann l ankò. Identificación. Ebyen, nou di peyi sa a, se Ayiti ki ban nou paspò a. Nou mete, nou ekri Ayiti. Nou seleksyone Ayiti. La a, li mande nimewo paspò a. Nou mete la nimewo paspò a la. Ok. Kounye la, pli ba, fecha de vencimiento del documento de identidad. Date d'expiration de dokiman idantite sa a. Ok. La nou mete paspò a, pa egzanp, l ap ekspire an 2024. Nou di l ap ekspire le 11 juin 2024. Non, se 11 jiyè, 11 me 2024. Ok. Apre ou fin mete tout done sa yo, w ap klike sou kontinye. Ok, la a, li voye nou nan yon lòt pati. Lòt pati sa a, ki sa l mande? Li di niveau de éducation. Nivo edikasyon, pa egzanp, mwen pran medio. Ok. Pwofesyon, okipasyon, li, nou kapab chwazi avoka, swa e pwofesyon moun nan gen an, ou chwazi l, oubyen si l pa gen pwofesyon tou, mete empleado, empleado. Actividad que realizará en Chile, kisa moun nan ap vin fè nan Chili. Bon, moun sa li kapab vini pou l, como empresario, trabajador, trabajo, obrero, rentista, dueña de casa, pa egzanp, ann di madanm ou, nou kapab chwazi dueña de casa. Pa egzanp, nou vini dueña de casa. Oubyen dueña de casa ou dueño de casa, madanm ou mari, etsetera. Kounye la, w ap vini, w ap fè klik sou siguiente. Ok, apre w fin fè klik sou siguiente, w ap vini la, li mande ou nimewo paspò a ki deja la. Nou wè tout ti deja la. Kounye la, li mande copia de documento de identidad, ki vle di kopi paspò a. Si n gade la, n ap wè, la mwen gentan mete yon kopi paspò. W ap vini la kote ki di certificado de antecedente de tu país de origen, ki vle di sètifika, e sa yo rele bòn vi e mès Ayiti a. Ebyen, w ap mete l la, w ap chwazi, ou fè klik, pa egzanp, ou fè klik sou laptop ou, li voye w al chwazi dokiman an, ou fè klik sou dokiman an, ou klike sou ouvri, epi ou antre dokiman. Ok. E ou antre la, jan m sot di l lan, kopi paspò, e sètifika antesedan e nan peyi dorijin. E la, usted se encuentra residiendo en un país distinto al origen de hace más de 5 años. Li di èske ou ap viv nan yon lòt peyi ki pa peyi Ayiti, ki pa egzanp w ap viv Sendomeng pou plis ke 5 an, si w gen plis ke 5 an ap viv nan lòt peyi, ki vle di la ou sipoze mete, si w di wi, wè, la, si m di wi, si m di wi la, li mande pou m mete certificado documento equivalente por autoridades competentes, ki vle di dokiman Sendomeng te ba ou pandan ke w t ap viv, pandan ke w viv 5 an Sendomeng la. Alò, si m di non, mwen p ap viv nan lòt peyi, la m di non, ebyen, li pa ban m opsyon sa a. Opsyon sa a, e imedyatman, li disparèt. Si m di wi, m ap retounen ankò, si m di wi, la m ap gen pou m monte dokiman ki idantifye ke m ap viv nan lòt peyi. Alò, nan ka sa a, si yon moun k ap soti Ayiti, li p ap viv nan lòt peyi, ebyen m di non. Epi, m ap fè klik sou siguiente. Ok. Apre w fin fè klik sou siguiente yon twazyèm fwa, kisa l di la? L di calidad de residencia temporal a solicitar. Ebyen, la a li di titular o dependiente. E, si n pran titular, se pou yon moun ki ap fè demand lan, ki vle di ki pa gen, ke pèsòn isit ki ap tann li. Ok? Men, si se ou menm k ap antre yon moun nan ka sa a, yon moun ki gen yon fanmi Chili, ebyen ou sipoze chwazi opsyon sa a ki di dependiente, ki vle di ou depan de yon moun. Ok, si nou di dependiente, la li ban nou yon opsyon, li di residencia temporal otorgada vigente. Li di rezidans moun sa a fòk li vigente, ki vle di yon moun ki pa gen kanè w ajou, ki rezidans ou oubyen kanè w ajou, e ki vle di ou pa ka rantre yon moun nan peyi Chili. Fòk ou gen kanè w ajou. Men la, li di residencia temporal otorgada vigente. Ebyen, nou di wi, ok. E li di nota, se refiere al titular de residencia. Ok. La nou di kon siguiente, kontinye. Ok, la n ap gade la. Li di, sa a li toujou ap pale avèk moun ki Ayiti an toujou, ki ap fè pwosesis sa, moun ki ap fè pwosesis lan pou moun Ayiti an. An di, la li di, ¿qué relación de parentesco mantengo con el titular de la residencia temporal? Li di, ki relasyon ou genyen avèk moun sa a ki ap viv Chili an? Ki relasyon ou genyen avèk moun sa a ki ap viv Chili an? M ap reprann l ankò. Ebyen, kisa w ap fè si moun k ap vini an se cónyuge, soy cónyuge del titular, li di mwen se mari moun ki gen rezidans Chili an oubyen madanm li. Ok? La a, si w pran twazyèm opsyon an, li di soy conviviente civil, ki vle di moun ki pase ak sivil, ki gen yon dokiman legal ki fè konnen lotorite, ki fè ki otorite yo ba li, fè l konnen, fè konnen li gen yon relasyon legal avèk moun sa, menm lè yo pa marye, men yo pase ak sivil. Twazyèm opsyon an, se pou pitit, yon moun ki gen pitit li, li di mwen se pitit entèl oubyen mwen se madanm entèl, mwen se pitit fi entèl oubyen mwen se pitit gason entèl. Ok? Sa vle di, jan m sot di l lan, pwosesis sa se pou yon moun ki Ayiti, yon fanmi w ki Ayiti ou vle rantre l. Ok? E n ap fè w konnen tou pwosesis lan se pa fòk se Ayiti pou l fèt, se sou entènèt li fèt, kèlkeswa peyi kote w ap viv lan, ou kapab fè l. Ok? Se pa bezwen se moun ki pou ap viv Ayiti ki pou fè l. E nòmalman, menm lè moun ap viv Chili, l ap viv Etazini, l ap viv kenpòt lòt peyi, depi l konn fè l, li konn kòman pou l antre sou paj lan pou l fè l, li kapab fè l pou ou. Ok. Nan ka sa a, kisa m di? Nan ka sa a, m ap di mwen se cónyuge. Ok? La m di mari ou madanm. Ok. Lè ou di ou se mari ou madanm, kisa l di la? N ap gade byen sa l di. La l di certificado de matrimonio o que asemeje esta condición. Ki vle di la, yo mande sètifika de matrimonio, sètifika de maryaj. Jan yo di l la, sètifika de maryaj. Ok? Dezyèmman la, yo mande declaración jurada de expensa. Kisa k declaración jurada de expensa? Se yon dokiman moun ale la nan notè Chili, li fè. Yon dokiman ki p ap koute l mwens, plis ke 5000 pesos, l ap fè dokiman sa, fè konnen li menm li an chaj pou l pran tout responsablite moun sa lè l vini. Se sa sèlman ki rele declaración jurada de expensa. Si n ap swiv la, nou kapab di, men la di, debe dejar expensado que el titular de la visa asume el costo de la mantención de su dependiente en el país. Ki vle di, ou asime ke w ap pran tout responsablite moun sa a lè l antre nan peyi a. Ok, dokiman sa a, sonje m sot di l ankò, dokiman sa a, li pa koute plis ke 5000 pesos antou. Ok. E pou l fèt e pou l notarye, li pa koute plis ke 5000 pesos. La nou prale nan acreditar solvencia económica. Bon, yon lòt dokiman ki trè, trè, trè fasil ankò. Ann al gade. Lè m di dokiman sa a trè fasil lan, men kisa yo mande. Acreditación de solvencia económica, pou akredite ke ou gen mwayen ekonomik pou ede moun sa a lè l antre Chili. Li di konsa la, puede acreditar con algunos de los siguientes documentos. Ok, la a, nou pran premye pati a, li di ou kapab akredite avèk youn nan dokiman sa yo. Ok, ki a kontinye. Kisa l ye? Ou kapab akredite avèk liquidación de sueldo, tout moun konnen l. Ou kapab akredite avèk certificado de cotización, sètifika de kotizasyon AFP, ou kapab akredite avèk sa sèlman. Ou kapab akredite informe anual de boleta, si w gen biznis pa w. Ok? E boleta ou informe anual ou peye boleta yo, ou kapab akredite avè l. Ou kapab akredite ak comprobante de pago de IVA. Sa ou peye, sa yo di, m bliye non l. Ou peye taks, ok? Dokiman ou peye taks, ou kapab akredite avè l tou si ou gen pwòp biznis pa w. En caso de ser empresario, certificado de vigencia de contrato. En caso, nou wè la, en caso de ser empresario, si w se yon empresario, ebyen w ap bezwen certificat de vigencia de contrato. Ok? En caso de ser empresario. Ok. Yon sètifika de vigencia de contrato, avèk sa ou kapab fè l tou. Vigencia de contrato. Nou gade byen. Ok. La, e kisa l mande la pli ba? Tipo de subcategoría. La. Li di ki tip de kategori de viza moun sa vle. Alò se la nou pral fè konnen se reunification familiale. Ok, men kategori yo nou pral la. Lè w rive la w ap pran premye pati sa ki di reunification, permiso de reunificación familiar. Ok? Alò si se yon moun ki ap viv, ki ap vin Chili, de lòt manyè, la ou gen tout tip de viza moun sa kapab rantre nan peyi sa. Men la nou menm n ap fè reunification familiale, ebyen n ap chwazi reunification familiale. Ok. La, kisa l mande? Comprobante residencia temporal, ki vle di la, nou vini nan pati moun ki ap viv Chili an, la nou bezwen done moun ki ap viv Chili an. La, w ap antre done moun ki ap viv Chili a. Pa egzanp, ou chwazi done a, ou antre l ki se fotokopi kat rezidans moun nan. Dezyèmman, nan pati sa, li mande datos personales del titular de la residencia. Nou mande dat pèsonèl de moun ki ap viv Chili a. Ok. La, se non moun nan, siyati moun nan, A bon, ann chwazi pa egzanp, ok, soy hijo, ann chwazi yon dokiman, n ap mete l jiska nou rive nan dènye bout lan pou nou wè dokiman ke yo mande. Ok, la, m ap chwazi, ok, la, m ap mete yon dokiman pou ranplase dokiman sa. Ok, ann chèche yon dokiman. Ok. La m pral chèche yon dokiman pou ranplase dokiman sa ke n ap gade la. Yo mande dokiman PDF. La n kapab chwazi yon dokiman PDF epi nou mete nan plas li. Pa egzanp, mwen pran dokiman sa, mwen mete nan plas li. Ok. La vle di, ki vle di la, mwen mete dokiman sa ki se certificado de matrimonio. La, mwen pran sa, mwen mete l ankò pou ki ranplase declaración jurada de expensa. Solvencia económica. Mwen chwazi dokiman sa ki pou ranplase solvencia económica. Ok. Lè n vini la, n di se reunification familiale. Reunification familiale. Comprobante, la li mande fotokopi viza, rezidans moun lan. Moun ki ap viv Chili a. La li mande dat done moun nan, mwen di moun nan rele Paul, egzanp. E siyati Pierre, se yon egzanp ke li ye. Dezyèm siyati, li di li opsyonèl, opsyonal ki vle di ou pa bezwen, li pa obligasyon. Si moun nan gen yon dezyèm siyati tou, ou kapab mete l. La li mande dat de nesans moun sa a ki ap viv Chili a. Mwen di moun sa a fèt le 8, sizyèm mwa, 1980, 80, 1980. Moun sa a se yon gason. La li di sexo, el titular. M di se yon gason, nasyonalite. Moun sa a se Ayiti, ayisyèn, nasyonalite ayisyèn. Ciudad de residencia, kote l ap viv Chili, mwen di l ap viv Metwopolitèn Santiago. Komin, ki kote l ap viv, l ap viv Colina, egzanp. Domicilio, mwen mete l ap viv calle Valdivia, nimewo 81, 13. Nimewo telefòn moun nan, m kapab mete yon nimewo pou li. Imèl elektwonik, mwen pran yon imèl mwen mete. Sa se done moun ki ap viv Chili a. Ok. N ap kontinye documento identidad de la residencia temporal. N ap kontinye toujou nan katriyèm pati an ki se dokiman moun k ap viv Chili an toujou. Dokiman idantite, la li mande paspò oubyen kanè. Ok. Moun nan se kanè, m kapab chwazi sa ki di documento nacional de identidad, oubyen si moun nan gen paspò, m kapab mete paspò pou moun ki ap viv Chili an tou. País emitió documento, la m ka di sa se Ayiti ki bay paspò a. Piske moun nan se Ayisyen, Ayiti ki ba l paspò. La mwen mete dokiman sa a nan plas paspò a. La mande pou l monte paspò a. La di copia e cédula de identidad. La mande kopi sedula idantite moun sa a k ap viv Chili a. Ok, la mwen voye l ale epi mwen fè klik sou kontinye. Ok, la, nou wè la, nou kapab di tout bagay tèmine. Ok, la sèlman yo mande pou nou verifye enfòmasyon yo, èske tout nòmal, ebyen si nou fè tout nòmal, n ap fè klik la sou confirmar dato. Ebyen, yon fwa ke nou konfime, n ap fè klik sou kontinye pou nou al fè peyman an. Konbyen peyman an ye alò? Peyman an se 12 000 peso chilyen. Ok? Mwen tounen di l ankò. La a, nou rive nan pati kote nou pral fè peyman an. Peyman an se 12 000 peso chilyen. N ap wè la, lè n rive la, li ban nou l an de pati. Li fè m konnen pati sa a, se pati moun ki Ayiti a, ki vle rantre a. Dezyèm pati anba a, se done moun ki Chili an ki ap antre moun nan. Ok? Sa a se moun ki ap viv Santiago de Chile. N ap viv nan komin Colina. Sa a se moun ki ap viv Ayiti an, se Brian Plaisir ki fèt le 15 mas 1986, ki a laj de 36 ans. País de nascimento, li fèt Ayiti, nasyonalite ayisyèn, sèks maskilen, imèl elektwonik, peyi kote l rezide aktyèlman la, Ayiti toujou, Ciudad Jacmel. Ok, moun ki ap viv Chili an ki ap antre fanmi l lan, li se Paul. E siyati li se Pierre, li fèt le 8 sizyèm mwa 1980. Nasyonalite ayisyèn, sèks maskilen, imèl elektwonik, l ap viv nan metwopolitèn Santiago, komin Colina. La, ou konfime, epi ou di siguiente. Yon fwa ke ou di siguiente, kounye la, l ap voye w kote pou al fè peyman otomatikman. Ok? W ap antre nimewo kat ou, ebyen ou fè peyman sa. Yon fwa ke ou fin fè peyman an, ou prale gade sou email ou, e w ap jwenn peyman an, kote ke yo voye notifikasyon ba ou, e peyman fèt, epi y ap voye notifikasyon ba ou, ki vle di ou genyen dokiman sa an pwosesis. Ou gen pwosesis la an kou, di-je. Eskize. Bon, e m panse n ap kite ti videyo sa la, e m panse tout moun ki t ap gade videyo sa, nou byen konprann li. E moun ki pa konprann li tou, ou kapab ekri m, ou kapab kite yon kòmantè si w bezwen plis enfòmasyon sou pwosesis la, ou kapab kite yon kòmantè, mwen menm mwen kapab ede w. Pa bliye non m se Evens Paul, e avan tou, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn bon jan enfòmasyon sou migrasyon. Mèsi bokou, n ap wè nan yon lòt videyo.